Franchman, nou menm gason ayisyen, nou pa merite sa jodi a. Se pa nou pou t ap trete konsa. Konbyen fwa ou peye otèl? Tankou plezi a dous pou nou tou de. Rete la tousuit. Gad jan fanm engra. Si yo ta di m sa, mwen t ap di manti. Franchman, mwen pa ko ka kwè yon bagay konsa. Jodi a, se fanm ayisyèn k ap joure gason engra. Yo te mèt peye fanm ayisyèn pou l ta fè yon bagay konsa. Mwen pa kwè l t ap fè l. Men jodi a, medam yo trayi nou. Nou soufri pou yo. Nou pran solèy cho pou yo. Chita fè jounen sou volan machin pou yo. Travay sou tèt kay, riske vi pou yo. Antre anba machin pou yo. Jodi a, rekonpans lan, se engra. Antre nan lapolis, riske vi pou yo. Jodi a, tout fi gen yon sèl modpas. O, gad jan gason engra. Enbyen dakò, wi gason engra, pa gen pwoblèm. Men avan w mache di sa, gade sa pou mwen makomè. Èske w fè sa deja? Pafwa ou sòti avè l al mennen l nan yon magazen telefòn. Chanje telefòn ki nan men l nan. Di m non bebe. Èske w eseye fè sa deja? Gade ki stil tenis li mete. Pafwa w sanble lajan w epi w achte yon bèl tenis pou li kòm kado. Pafwa n ap manje ansanm, nèg la byen grangou. Men toutotan w pa pran 20 kiyè, ou p ap mete ti kal nan bouch li. Se lanmou silvouplè? Medam marye, avan w kouri chante, pa bliye di m konbyen fwa lè w sòti ou antre ak boksè, jeans, ou achte ti papita pote pou mesye a. Jèn fi wi, mwen dakò pou trete mennaj ou engra. Men m swete pafwa ou te konn fouye men nan pòch li epi w lage yon 1000 goud. Èske w konn fè sa? Fè misye ti sipriz, achte pafen pou li ak bèl mayo. Pale ak engra yo non medam. Madan marye, lè w tande mari w di w n ap sòti, ou ka antre ak yon bèl chemiz pou li epi w di cheri, ak chemiz sa w ap sòti. Ou konn fè sa? Konbyen fwa ou antre 1000 goud minit pou nèg la? Wi gason engra sè m. Konbyen fwa ou di pawòl sa? Non papi cheri, kite m peye pito. Pa enkyete w m ap peye tout bagay papi. Franchman nou menm gason ayisyen, nou pa merite sa jodi a. Se pa nou pou t ap trete konsa. Konbyen fwa ou peye otèl? Tankou plezi a dous pou nou tou de. Wè machè, madan marye, èske w fè sa deja? San mesye a pa konnen, epi yon jou, kon bagay la pa bon, mesye a ba w kwit manje a chèch, epi pou l wè w kwit li avèk pil vyann. Ak ji, èske w konn fè sa? Èske pafwa ou pa ka achte de kat epi w envite engra fè yon ti sòti avè w? Èske nou ka viv san gason ayisyen? Gason ayisyen soufri pou nou. Pafwa nèg la fè jounen ap travay mason nan yon solèy, epi pita li ba w tout kòb la. Epi yon jou li pa bay, li gentan merite tout mo. Nou pa fè toujou? Nou pa fè toujou mesye? Medam ka toujou gen kèk move gason. Men respekte gason ayisyen. Se vre gen anpil move gason. Se vre gen gason ki fè mal. Men medam, jan n ap fè l la, li pa dwe fèt konsa. Mo engra pa bon paske se gason nan 95 pousan ka ki fè tout sakrifis yo. Pafwa nèg la pa avanse pou l peye lekòl pou ou, pou w kontinye etid ou. Jodi a, gason pa merite sa. Mo engra medam, antre l nan tiwa. Jenès maskilen an revòlte. Pa fè kòmantè yo long. Fwa sa nou di non. Non, non, nou pa engra. Nou se bon moun. Rete la tousuit pou yon lòt videyo. M renmen w anpil.